Moun, kòman nou ye? Se yon plezi pou nou la. M gentan kòmanse? Se yon plezi pou nou la, nou kòmanse. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou la. Ou menm ki branche emisyon sa, pa bliye se Live Street Show. Depi se kesyon kilti, depi se kesyon atis, nou toujou la, ba atis bourad, One Way Chale Records represent. N ap salye tout sponsor nou yo, nimewo 1 Chale Records. Nou pa bliye Exodus O, la jeunesse engagée de Magistrat Mano Lambert, Gap Design Barber Shop, nou gen Joe Aza Quincaillerie. Jodi a nou pral fè yon ti tèt emisyon avèk yon gwo gwo bout atis. Sa fè lontan lontan n ap chache atis la definitivman. Ba atis bourad tonbe sou Konpè Vetri. Wi! Epi blow. Blow! Se kòmsi se te yon pòt ki te fèmen sou mwen, Big Man vini ouvri l. Sa fè plezi ke Big Man konnen ke mwen menm m pa kapab rete yon kote fèmen e fòk moun kapab wè m chak jou paske vitriyòl toukou se yon anti strès ke li ye. Sa ka rive, sa ka rive, sa ka rive e gen yon pakèt moun ki pa malad, ki pa gen yon doulè men si w ta gen yon doulè yon jou nan lavi pa w, ou pa panse avè vitriyòl, yow genlè doulè a ap mennen w ale. Di m non vitriyòl, kòm gen timoun k ap tande w la, k ap gade w la, èske w ka di yo vrèman non, bon non, tout moun konn vitriyòl toukou a, men non manman w a papa w te ba ou a, ki non l te ye? Non manman a papa m te ban mwen an, mwen pral respekte lavi pou m di sa. Si jounen jodi a yo ka bliye non an, se paske m fè yon travay nan lavi m. Jodi a la se vitriyòl, tankou w te parèt wing blow, se slogan e yogan. E non manman m avèk papa m, Big Man, te ban mwen. E sou Pè Franswa, fò timoun yo konnen legliz Sent Woz dan le tan se Pè Franswa. Wi, Pè Franswa. E Sovajè ale, yon pakèt lòt moun retounen, men non pa m nan Pè Franswa te siyen, se te Belony Michel Harrison. Di nou non Belony Michel Harrison, sa se non paran l te ba li, men non vitriyòl la kote l soti? Non. Ki lè w jwenn non sa a? Kesyon sa a toujou difisil, men li trè fasil tou, paske non sa a se yon non ki soti natirèlman. Ok. Lè w pale de natirèlman, se kòmsi ou pale de grandè. Ok. Achitèk la, e mwen menm, se pantan m pantan sou vitriyòl la, m pa t janm konnen si se vitriyòl la ki t ap tout bagay konsa. Paske gen non ke. Non, èske se ou ki ba tèt ou li oubyen se yon moun ki rele w vitriyòl tou kou? Oh wi! Mwen gen yon pakèt moun ki goumen pou m vitriyòl, men 2 moun ke m sonje, se Alitson Savin, se Wedner Belony, e gran frè mwen, e ki bay, se pandan ke mwen nan yon repetisyon teyat, m ap pyafe, m ap bagay bagay, epi tou non vitriyòl la. Lè m di mesye, poukisa ke nou rele, chwazi rele vitriyòl? E rele m vitriyòl. Nèg yo di kèt m chwazi rele w vitriyòl, se paske m wè ou nan deng nou. Ou nan deng. Bon, vitriyòl, di nou non, e kalite atistik sa, komedi sa ki nan ou a, èske se yon bagay depi w piti ou konsa oubyen se yon bagay ou vin gran tou jwenn li? Se poutèt sa, depi lè m ouvè bouch mwen, m ap pale w ke m se yon òm natirèl ke m ye mwen menm. Yow, m pa gen okenn efò ke m fè. Jan w wè m ap pale a, se konsa ke m kapab fè w ri tou. Wi, wi. Konprann? Tout moun konnen. Lè m deside fè w ri, jan w wè m ap pale avèk menm vokal la, m pa ale chache yon bagay wo. Jan w wè m nan, se konsa ke m ye. Sa vle di depi w ne w konnen w avèk sans sa lakay ou. Wi, gen yon pakèt moun ki ale lekòl pou, wi, enstwi yo. Ah wi, al nan teyat, bagay sa. Y al nan teyat, École Nationale des Arts. Mwen menm m p ap bay manti sou chèn nan la, nan emisyon, kòman di ke. Ba atis bourad. Ba atis bourad, mwen menm m bezwen bouwèt oubyen m bezwen konn trenè bourad nan mouda m. Ou konn sa m di w la, pou m gade, pou m ta wè yo depoze m etou pou m wè moun ap debake m. Paske mwen menm m konn se yon atis ke m ye, tout sa ki nan konn trenè a, nan konn trenè bourad la. M konnen w ap fè nou ri anpil, men nou pral pran yon kote ki vrèman enpòtan la. Èske Vitriol viv de sa l fè kòm atis oubyen se andeyò lòt bagay? Sa vle di èske mouvman sa ba w kòb pou w viv? Èske se de li menm w ap viv? Big Man, zanmi pa m, ban m di w avèk tout kè m, sa ke w pral chache pou konnen an, sa k ap fè w viv la, yow, se pa janm de li w viv vrèman. An nou pran le ka si Big Man ta yon enjenyè, pou l viv fòk gen yon moun ki gon konstriksyon ki pote ba li pou li fè, oubyen si li te yon achitèk, whatever. Mwen menm, m ap viv, mwen santi ke m ap viv nan talan ke Bondye ban mwen an. Men pou bourad, apre demen, m kapab jwenn yon moun ki ban m yon bourad. Men, pandan ke m ap fonksyone a la. Ou pa jwenn ar la ba ou l. M pa jwenn ar la ban mwen. M gen dwa jwenn odas mwen. Wi, vin fè lòt moun apresye. Di nou non, Vetrel, te gen yon tan m konnen ou te konn ap pede afiche nan vil Leyogàn. E se te komedyen nimewo 1, tout kote ou pase ou wè afich Vetriol. Men kisa k vin pase pou gen kasur sa? Ki depi kèk tan m pa wè Vetriol sou sèn. Sa k pase menm? Èske se ou k mete fen nan karyè w oubyen se yon poz ou pran pou retounen sou beton? Oubyen se atis la ki mouri? Ban m yon ti pawòl byen boubou, m ap redi w li menm jan ankò. Wè atis, ni pou Big Man, ni pou Chalè Record, ni pou Chalè, ni pou whatever atis, Gracia Delva, ni pou Ti Diozeni, ni pou whatever atis la, yow, Black Alex pa mouri. Yeah. Kò a ale men. Ye, atis pa konn mouri. Ou konprann? Atis la ka manke ankadreman, valè pou yo ba li. Bon, sa m di la, men èv la, èv la pa konn mouri. Sa di se jwe ou pa jwe sou sèn, men atis la rete, Vetriol rete sa l te ye a toujou. E, ban m di w, Big Man, atis la rete vivan, men atis se yon bagay ki tèlman sansib, fò w kapab jwenn yon sektè, yon sektè ki konnen kisa atis la ye. Depi w pa kapab jwenn sektè sa, pa gen atis. Ban m di w, nan letan w t ap fonksyone a, m sonje pa t gon seri de teknoloji. Kounye a gen lè rezo sosyo kote m wè anpil moun ki pa menm gen talan ap pwofite de bagay sa yo rele rezo sosyo. Poukisa Vetriol pa chwazi itilize rezo sosyo yo pou fè valwa kalite l genyen an, mete de pyès de teyat, de sketch sou YouTube, pou sou Instagram, konsa tou Vetriol te ka omwen gen plis vizibilite. Poukisa Vetriol pa fè sa? Ban m di w, Vitriyòl pa ka fè tout bagay nèt pou kont li. Vitriyòl pa kapab ekri, l ap panse. Panse a sèlman. Ekri a, s on lòt bagay. Delivre a, s on lòt bagay. Men tout chay sa, yo, m pa ka gen tout talan sa. M pa ka gen tout talan sa nèt pou kont mwen. Sa vle di fò ta gen de moun ki ankadre w k ap fè montaj yo, k ap vin filme Vitriyòl, ou menm ou la w ap ak, w ap ekri pyès sa. Donk ou dwe jwenn lòt ankourajman. M konprann sa w vle di a. Ban m di w frè m, ban m di w frè m. Yon moun tankou mwen menm, m s on moun ki ta sipoze jwenn yon moun ki kache m yon kote ki di m, men kote m mete w. Ok. Men manje, men bwè, men yon sèl bagay. Ekri. Ekri. An nou di, avan de ekri, reflechi. Reflechi. Avan ekri, panse, e tou, yo, pou moun ta ban m presyon. Paske m alèz. Ok. M alèz. M gen manje, m gen spaghetti m, you know, m gen pen avèk sik mwen. Nan moman karyè atistik ou, ki pi gwo moman Vitriyòl viv? Ki pi gwo evènman ki make w? Yon bagay tèlman ki te fè w byen pandan w ap evolye antank atis, ou p ap janm bliye. Kisa l te ka ye? Si w t ap mete l. Pi gwo bagay ke m viv, fòk li vini nan tèt mwen avan m di sa m pa ta dwe di. Paske ou gen anpil bon moman. Non, m pa moun ki gen bon moman, men ou di m. De moman de glwa, kòmsi nan nivo atis ou ki fè w kontan anpil. Bon, sa k fè m kontan anpil nan lavi m, nan yon spektak? Wi, sa vle di nan yon spektak pandan w ap evolye, gon bagay ki pase ou pa t espere li, kòmsi yon bagay ki fò, si w te jwe yon gwo atis, yon bagay kèlkonk. Ban m di w Big Band, ban m di w Big Band. Pi gwo bagay ke m viv nan nivo atis mwen, nan moman ke m ap evolye, te gen 2 afich, men m te poze pa m nan. E lè sa, mwen te santi ke Leyogàn te fè m yon mal. Men, m pa t al fouye chache ki Rezon ki te. Ki rezon, se te de afich pandan ke m t ap jwe e nan Sent Kwa, nan kyòs Sent Kwa. Ok. E tou afich mwen te vyèy dat. Wi, te gentan la anvan. Te gentan la anvan. E tou pandan ke m ap fè marketing, marketing lè m gade m wè yon afich Jesifra e nan Juventud Night Club. Tout moun t ap di kèt nou pa gen dwa jwe, anvwaye pwogram nan. Lè sa se te CIM. Sa vle di te pè, yo te pè, yo konnen Jesifra ap bat. Yeah, mwen di non, pa janm fè sa yon fwa nan lavi nou. Nou p ap anvwaye pwogram nan, n ap jwe anfas Jesifra. Nou tou lè de te fè defisi. Nou tou de fè defisi. Yes. Paske kantite moun ki te pou al nan Jesifra. Donk bagay sa te make w paske ou santi Leyogàn kòmsi te vin jwenn ou tou. Leyogàn avè m. Ok, Leyogàn avè w. Leyogàn avè m. Si Jesifra yon kote, vitriyòl yon kote, ou tande Jesifra ap plenyen fè defisi, yo. Sa ke te gen. Lòt bagay Big Man rekonèt li, se lè m vin jwe avèk Tonton Bicha isi. Ah, bagay sa, non, bagay sa se tou lòt bagay. Isi. Se tou lòt bagay. E Tonton Bicha, lè m mande l duel la. Wi, m sonje bagay sa. Li pran men m, li leve m anlè, li di Leyogàn, nou gen yon moun pou nou konsidere, li rele Vitriyòl tou kou. Men se lavi. Mwen m sonje, m te kouri vin pran w sou sèn nan, m di Bicha. Ou fè yon pakèt bagay avè m, ou fè yon pakèt bagay avè m. Ou fè yon pakèt bagay avè m. Ou di, nan fason w ap retire m sou sèn nan, se kòmsi w di Bicha. Ou pa anyen, ou pa anyen. Kite Vitriyòl mobile la, Vitriyòl lakay li. Se pa favè lakay li y ap ba li non. Men li konnen, tout moun Leyogàn konnen kalite sa, enpòtans sa. Ban m di w Vitriyòl, n ap kite kote atistik lan. Mwen wè Saïra, e dan le tan mwen menm se moun Leyogàn te konnen, se te, te gen anba kokoye, te gen e de Non. Tout kote sa yo, nou pèdi yo. Men mwen remake ou gen yon inisyativ ou pran depi kèk tan, e mwen ka temwanye sa pou moun Leyogàn, w ap fè yon renovasyon. La ki te yon dezè kounye a m wè ki vrèman vin rebwaze. Kisa Vitriyòl ap chache menm egzakteman? Kisa Vitriyòl anvi fè egzakteman? Ki rèv Vitriyòl? Paske gen anpil moun k ap gade w la, moun yo ta renmen konnen poukisa Vitriyòl ap fè tout travay sa yo. Ou ban m pèmisyon pou m reponn ou? Ou mèt reponn. Saïra an premye tan, Saïra se yon patrimwàn ke l ye. Ok. Saïra anbakasyon, Saïra debakasyon. Saïra pò. Wi. Saïra se te youn nan plaj Karayib la te konnen. Men nan listwa, nan jenerasyon mwen menm ansanm avè w, mwen santi ke Kanadyen, Kanadyèn yo te plis renmen. Wi, anba kokoye. Anba kokoye. Nou raple nou epòk sa. Men n'oublie pas ke Almand yo, tout, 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 tout Fransè, Fransèz yo, se la. Men mwen menm m potko konn anyen de Saïra. M te about kanson, m te avèk yon sèk ke m ap woule. M te san kanson tou. Wi. Men m te sonje va e vyen yo. Sa ki fè m panse avèk Saïra jodi a la, se paske chak jou pandan ke m ap grandi, mwen tande moun ap di Saïra, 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 Saïra. Saïra, Saïra, Saïra. Li kèt. Saïra, se te yon kote ki te gen lavi. Saïra, se yon kote ki ka bay lavi ankò. Premye bagay ki pral make m de Saïra, lè m kòmanse gen lespri, tèlman moun ap pale Saïra, Saïra, Saïra. Se yon jou m sou pòtay Saïra, lè m kòmanse gen konesans, yon bèl bis byen mikse. Èske se pa anvan oubyen aprè 86? M tande yon pakèt moun sou do bis la k ap di, Saïra yo prale! Saïra yo prale! Saïra yo prale! Te gen yon pèsonaj ki pa la ankò ki te rele Chapit sou pòtay Saïra. Tout moun lè yo gad jwe Chapit. Li di Chapit, Ou wè bis sa k ap desann nan la, pou jan m gade m wè Saïra anba fatra, anba kaka. Bis sa p ap pran tan ankò pou li tounen. Etou, m rete, m kanpe, m fè yon inè de tan. Pòtay Saïra se baz mwen, se lakay mwen. Yow, chapit pral ban m rezon. Bis la ap retounen. Se kòmsi m tande sa bis la ap di. Konn lè yon moun depanse lajan l pou li ale yon kote, lè l rive, se pa sa li te. Sa li te atann nan, se pa li jwenn. Kèt, gen bagay ki make m de Saïra. Jiskaprezan, se kòmsi mwen wè poko gen Saïra. Donk se ou vle di se youn se wonte sa a, se youn nan bagay ki make w, ki fè w ou pran jan de inisyativ sa a. Yes, pouse. Men, mwen vle fè lemond, lè m pale de lemond, paske Ayisyen patou dan lemond. Yes. M konnen ou menm sèl tout travay sa ou pa ka fè l. Si m manti di m manti paske bagay kalite travay sa li plis ke enjenyè di m non li plis ke prèske 200 mèt la. Si m ap gade e wi gade pou wè non perimèt la li prèske 200 mèt pran la rive jis anba. Èske kòman Vitriol fè sa pou kont li? Èske ou jwenn lèd leta, lameri tout sa? Banm di w ti bagay. Fò nou di bagay la jan l ye wi. Big Man, bay Atis Bourad, e tout zanmi m enjenyè a la, Nason la, tout sa ira represent la. Banm di w ti bagay. Mon frè, si yon fwa nan lavi, mwen ta di ke m pa jwenn bourad, m ap di nan bouch mwen m fè pi gwo manti. Ok. Men de ki bourad ke w ap pale m? Mwen m ap pale de bourad ni an tèm de finans, an tèm finansye, ni an tèm de resous imèn, paske m konnen yo gen dwa vin ba w materyèl la, yo ka ba w kòb, paske m konnen la gen yon debouche dlo Lariyòn fè la, m sonje dan le tan ki pwoblèm dlo a te konn ap bay la. Kòman Vitriol fè pou jere sa? La pa t gen zèb konsa, la pa t gen pyebwa konsa, kòman w fè? Apre siklòn Matthew mete mwen deyò, se kòmsi m wè Lariyòn vle pran Saïra nan men m. Apre siklòn Matthew, m pa t gen konesans avèk okenn otorite yon fwa nan lavi m. Men, m pa vle pale, pale, pale. Mwen vle di nou yon sèl bagay pou nou kenbe l. Pou nou kenbe l. Si m pral pale plis, m pral di ke Ayiti bezwen Leta. Si m pral pale plis, wi, oubyen si w anvi m pale plis, m pral di w ke Ayiti bezwen Leta. Ayiti pa gen Leta. Non, sa se yon konsta nou tout konnen nan peyi Frè m, n ap bay atis bourad, se konsa ke l ye. Mwen menm, sa ke m ap viv, ke m fè avèk fòs kouray mwen, avèk zanmi m ki konprann travay la. Bon, èske m ka lonmen yon grenn non moun sèlman? M gen moun wi ki ede m. Men se pa Leta. Ok, nou pa bezwen fè pèsonaj. Ok, ann tounen nan kote atistik a. Sa m te vle touche pwen sa, m te vle touche pwen sa. Non, Big Man, fò m di w, se travay sa, se yon travay Leta ke li ye. Wi. M gen yon pakèt moun ki ede m, men ki ede m, men se pa Leta. M konprann, m konprann. Di nou non, ki pi gwo pyès Vitriol Toukou ekri? Pi gwo pyès ki te make plis moun pandan karyè atistik ou? M fè tout vi m tèt la pi gwo pyès. Non, kòmsi, Bèl pyès. Paske m sonje gon pyès ki te tèlman bay pwoblèm, li te, politisyen te fache. Oh! Se yon pyès ki te bay anpil pwoblèm. Èske w raple w de pyès sa a? Si l fèt plas. Si l fèt plas, Leyogàn an aksyon. Leyogàn an aksyon. Leyogàn an aksyon. E èske se pou mwen menm, bon, e sa fè m ap poze w kesyon sa a, pou ou menm, èske w santi se youn ki pi gwo tèks ou ekri? Paske mwen, m pa vle pale pou atis lan moun yo. Se li k pou di egzakteman nan karyè l pou li menm ki pi gwo tèks li santi l ekri. M ekri de bèl tèks. E tout tèks mwen yo se tèks ke yo ye. Ok. Men nan lavi, menm nan fwaye, ou gen yon pitit ki fè w plezi, sa k ap travay la. Ok. Se poutèt sa ke nou pa vle wè pitit ki parese. M konprann. Pitit ki pa vle aprann lekòl, patati se parese ke l ye, pitit ki pa vle travay, ki pa vle lave, li pase, se parese. M ekri de bèl tèks. Ok. Léogâne en action, si l fèt plas, m ekri w l'amour quel mystère. Ok. Donk, nan de pyès sa yo, kiyès ki te gen plis siksè? Non, tou lè de te fè siksè wi, men siksè yo pa vini sou menm fòm. Léogâne en action se yon pyès reveye, Ok, revolisyonè. Revolisyonè. An nou pa vle dòmi ankò, an nou di kisa Léogâne nan ye pou nou, kisa Léogâne vo pou nou, kisa Léogâne fè pou nou. Paske gen moun k ap viv jiska nos jours la, li pa konnen se Léogâne ki fè l sa l ye jounen jodi a. Di nou non, èske sa te rive Vitriol ke l te siyen avèk yon pwodiksyon e pou l te travay avèk yo? Èske Vitriol te gen yon albòm ki soti? Èske Vitriol gen yon bagay ki rete de konkrè pou n di men èv Vitriol? Èske Vitriol gen yon videyo, yon fim, kòm si m ka di oditè al gad tèl fim tèl kote, al achte tèl fim Vitriol, al achte tèl CD Vitriol? Èske Vitriol gen sa? Big Man, w ap pale avè m pwofesyonèlman la, pandan ke w ap pale avè m konsa, ou fè m vle tris tou nan lavi pa m. Sa k pase? Di nou. Ou fè m vle tris tou nan lavi pa m. Se bagay, si m te jwenn yon jou nan lavi m moun ap entèvyouwe m, ki te kapab fè m fè plis efò. M sonje premye moun ki ban m entèvyou nan lavi m, se te Sony Bèl Anfòm. Wi. Radio Ginen. Radio Ginen, si w sonje yon bagay rara, Anthony Dumont. M sonje bagay sa, wi. Yeah. Pandan ke m te soti sou stage la, m t ap desann, m te tande yon katap katap k ap kouri lè m vire, lè m gade m wè yon kamera, se konsa tou m pral konnen se premye entèvyou ke m ap fè. Men si te gen yon bay bourad. Wi, tankou atis k ap bay bourad, bay atis bourad konsa. That's it. Jodi a la, jodi a la e pa la m t ap ye. Se sa ke nou bezwen. Se kòmsi m ap pale, m ap pale tris. Paske m te kapab fè yon pakèt bagay ankò. Men nostalji, enkapab, mank dankadreman. Donk, si m byen konprann sa w di a, ou pa gen de èv ki rete. Kòmsi de fim, de CD, odyo, ou konnen m te ka al tande Vitriol, oubyen m te ka di yon moun al achte tèl videyo pou Vitriol. Èv yo la, yo ekri, men imaj la ou pap jwenn li. Pou ki rezon ke ou pap jwenn li? E mwen te gen tout imaj mwen e ka Prezime. O wi, Prezime, m sonje sa. Radyo, tele, tele kisa? Fwaye? Tele Fwaye. Wi. Se misye ki t ap gade kòman ke l te kapab fè moun viv mwen oubyen reviv mwen. Epi apre 12 janvye, tout bagay yo nèt pèdi. Kounye a la Vitriol rete toutouni. Se poutèt sa ke m di w, si te genyen yon atis bay bourad konsa, jodi a la, se pa. Ban m di w yon bagay Vitriol. Èske Vitriol prè si l ta jwenn yon, kòmsi yon pwodiksyon ki di Vitriol, m ap vin filme w, m ap pwojte w, m ap fè fim pou ou, w ap ekri, èske Vitriol prè pou l fè sa la? Nan moman? Mon frè, m regrèt paske m gen laj, m santi ke m prale. Men pou sa ki nan tèt mwen la, si mwen m ale a 50 pousan m pa delivre yo, se kòmsi. Ou santi gon travay ki pa fèt. Gon travay ki pa fèt. Misyon pa akonpli. Misyon m pa akonpli. Donk n ap tande tout pwodiktè k ap gade entèvyou sa, Vitriol tou kou pase de prezantasyon, yon atis ki make tan li, ki make jenerasyon sa a menm, ki vle gen bon bagay nan men yo, se chwazi Vitriol tou kou. N ap remèsye tout moun nèt ki t ap gade ti entèvyou sa a, nou pral pran le mot de la fin. Se yon gwo kouchen atis, m ap redi l ankò. Vitriol, sa w ap di ak gran piblik lan k ap tande w jodi a la, avèk anpil atansyon. Paske w sot di anpil bagay la, ke menm mwen menm m potko konnen. Donk, e piblik lè l pral pran le swen pou l tande l, pou l chita, e kisa w ta, dènye mo w ap di piblik la? Dènye mo, menm avan ke anvi a te vini, Bondye konnen te gen yon misyon pou gen anvi fi a, anvi gason an. Se nan menm anvi sa. Paske dèfwa ou wè gon fanm ki gon anvi, ou mande kot anvi sa sòti, e tou se konekte pou nou konekte, epi tou pou yon pitit tonbe. Ka tonbe. Paske bagay yo se relasyon ke yo ye, se kontak ke yo ye. Bagay yo se viv ansanm ke yo ye. Bagay yo, yo, se dekouvri yon lòt demen ke yo ye. M p ap bliye pou m di nou, pou m di tout moun nèt k ap tande m, pandan ke m jwenn bourad sa ki fè m parèt devan nou la pou m di dènye mo de la fen an, nou gen yon sèl pwoblèm. Nou gen yon pwoblèm apresyasyon. Nou sipoze ankadre sa ki bon. Yon atis se pa yon komedyen sèlman. Yon atis se yon bagay ki melanje pou chase strès, san mizik, san lakomedi, san yon animatè, san yon foutbolè, san yon ekriven, yow, strès t ap gentan tiye nou tout e mond la pa t ap egziste. M bezwen pou lemond aprann apresye, espesyalman Ayisyen, chak grenn atis ki bò kote w pa inyore l, se yon ti Bondye ke l ye pou m pa di l se yon Bondye. Se yon mèsi, mèsi Big Man, mèsi pou bourad sa ke. Natirèl doukou se sa. Mèsi chalè, mèsi chalè. N ap salye tout moun e ankò yon fwa se te avèk atis Vitriol. Pa bliye ba nou yon ti like, ba nou yon ti comment epi fè plis moun wè videyo a. Se te zanmi pa w, Big Man ba atis bourad. N ap kwaze pou yon lòt lè, se bourad n ap bay. Pow, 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 pow!